Mwen egzakteman nan antre EWAF Jeremi. M pa gentan salye nou non moun yo. Moun k ap pale a nou konn vwa sa a deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. Mwen egzakteman jodi samdi, samdi 2 oktòb 2021, mwen nan antre EWAF Jeremi, ok. Epi, men ni, men antre EWAF Jeremi, ok, nou wè l. Men kòman si yon moun ap vin WAF Jeremi, men kòman li ye la nan moman an. Ok. Sa se antre WAF Jeremi. Epi ye la, moun ap chache manje, nou wè gen moun k ap kouri pou kamera, podyab. Yo pa vle pou vizaj yo parèt epi pou moun pa tiye yo, men ni. Men egzakteman, e nan antre WAF Jeremi. A yon ti videyo byen rapid wi, kòmsi men ni. Men machann nan k ap, men kot manje a ap fèt, ok. Sa nou wè chodyè manje a, men tou devan chodyè manje a men ni, ok. Pou n konprann reyalite yo. Ok. Men peyi Dayiti. Ok, moun ki konn antre WAF Jeremi, nou egzakteman nan antre WAF Jeremi. Ok. Nou yon sitwayen k ap eseye fè kou l konnen la. Nou wè misye ap eseye fè kou l konnen pou l debleye antre lakay li a. Men ni. E la moun yo ap pase, nou wè motosiklèt la, men kòman moun ap antre lakay yo, men ni. Ok. Men kijan moun yo ap antre lakay yo. Ok. E nou yon sitwayen, men ni. Avèk men l, nou wè jan misye ap fè. Nou wè, sa e ti biznis li. Ok. Sa e ti biznis misye. Ok. Li ap fè yon jan a men l. Ou pa gen pèl, menn? Ou pa gen pèl? Ou pa gen pèl? Ou te dwe chache yon pèl. Ou pa gen pèl. Enben, fò w te chache yon pèl. Enben, pran pèl la pito. Ou konprann? A pèl la l ap pi bon pou ou. Nou wè li, men ni. Ok. E moun ki konnen, men kòman estasyon Ench lan ye, nou egzakteman nan antre WAF Jeremi, nan estasyon Ench lan. Ok. E konsa, e men ni. Nou wè li. Ou konprann? Nou wè l. So, se konsa. On ti lapli ki tonbe yè swa. Ou konprann? On ti lapli ki tonbe yè swa, men ni. Nou nan Ench lan la, men ni, nou nan estasyon an. On ti lapli ki tonbe, men peyi a. E moun k ap di nou pale twòp yo, revolisyon an sipoze fèt an 2 faz. Premyèman, n ap fè revolisyon mantal la, e li n ap fè la. Ok? N ap fè revolisyon mantal la avan n fè revolisyon a zam nan. Paske vle pa vle, m pa goumen avè nou a zam. Vle pa vle, m ap goumen avè nou a zam. Vle pa vle, m ap mache sou nou avèk zam mwen. Nenpòt jan, men ni, ok? Men m jis vle lemond antye wè, pou nou konprann lè m pral goumen kont nou an, pou lemond antye wè, kòmsi sa ki ap pase nan peyi a. Moun k ap di, Barbecue pale twòp, Barbecue sesi, Barbecue li lè pou fè aksyon. Nou menm nou pa emosyonèl, nou pa prese, pa gen moun k ap fè nou kouri aji avan lè, pa gen moun k ap fè nou, nou konn tout sa n ap fè. Dayè nou konn kote nou prale. Ok? E sonje m di nou, sonje m di nou pandan w wè m ap fè, pandan w wè m ap fè videyo sa la, pi devan e tèminal Vare ak la wi. Wè si m moute pi devan, si nou ale pi devan, n ap jwenn tèminal Vare a, kote ki gen pil gaz peyi a, kote nèg yo ap fè milyon, men Fò Dimanch devan nou an men ni. Men eta, men eta antre, men eta antre e WAF Jeremi ye. Ok, nou wè li, nou wè, men kòman. Men kijan l ye, ok. Ale Barbecue pale twòp. E Barbecue si w t ap fè yon aksyon, fè l vre. Barbecue e presyon l ap bay. M pa menm okipe nou menm. Ok. Men reyalite a. Reyalite sa e li menm pou nou viv. M pa tande okenn nèg k ap pran pòz gen mikwo nan men yo ki konn ap di o e lè nou bloke anba lavil la e ti malere malerèz k ap soufri. E m pa wè n pale pou ti malere malerèz yo la menm semèn sa. Paske biznis bòs nou yo debloke, tout afè bòs nou yo ap mache. Ok men ni. Men kòman l ye? Tout moun ap chache lavi yo, kòmsi lavi kontini. Èske nou wè kontenè k ap sot anba? Ou wè kontenè k ap sot anba? E nan CPS, men CPS la. Ok, men dwàn yo nan figi nou la, men CPS yo, yo gen dwàn yo nan figi nou, yo gen pil pò yo nan figi nou, wè men kontenè yo ap fè bak. Ok, ay kontenè k pot milyon yo, y ap fè milyon nan figi nou nan labou a la, men ni. Ok, y ap fè milyon nan pil fatra a sou nou. Nou wè kòman li ye deja. So, moun ki ap pran pòz k ap di nou pale twòp yo, moun k ap pran pòz k ap di Barbecue li lè pou fè aksyon yo, ou pa ka mete nou devan. Nou konn kote nou prale, nou konn kisa n ap fè. Dayè, youn nan pi gwo fòs, fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, mwen youn, mwen tout nou menm nou pa gen bòs. Nou fè sa nou vle, lè nou vle, jan nou vle. M fèt nan ri Sen Maten. Mwen al grandi Dèlma 6. Mizè moun sa yo mwen konnen yo. This misery, I understand this misery of the people. Paske mwen grandi nan mizè. Se poutèt sa chak jou k pase. That's why every single day. Mwen, m pran konsyans, m di fò m goumen pou m ede moun sa yo sòti nan mizè yo ye a. L ap dòmi. Li gen 20 an. Mwen di l deja. Men ti sè l. Epi men kay kote y ap dòmi an. Èske w wè kay lan? Sa e manje n te fè maten an pou n manje? Ok, sa se kay yo. Èske w wè kabann, èske w wè kabann y ap dòmi an? M ta renmen w wè avèk zye w. M ta renmen w wè avèk zye w. Men kabann kote y ap dòmi an. Men kay yo, men kote y ap dòmi. Ok? Men kabann, men kote y ap viv. Men kote y ap viv la. Ok? Men kote y ap viv la. Kot manman w? Ok. Ou pa gen pou wont. Fò lemond antye wè nan ki kondisyon nou menm nou ap viv. E ke pou demen si Dye ve pou ti sè w la, pou lòt nou, nou lòt moun yo, nou gen yon lòt chans nan sosyete sa. Se pa Bondye ki mete nou nan mizè sa, men moun ki mete nou nan mizè sa. Chak fwa w ap dòmi la, w ap mouye, bay moun sa yo madichon. Paske se yo ki vòlè richès peyi a epi ki mete w la. E pa okenn Bondye ki mete nou nan mizè. Se ti gwoup moun sa yo ki pran tout richès peyi a epi ki mete nou la jodi a kote nou ye a. Se poutèt sa yo 5% yo pa anpil. E yo gen tout richès peyi a. E poutèt sa fòk nou goumen kont yo. E poutèt sa lè nou di nou, lè y ap di nou G9 e bandi, G9 e gang, manti. Se paske nou ap denonse moun sa yo. E se sa k fè esans goumen nou an. Se pou retire w nan mizè sa w ye a. Fòk ou gen yon bon jan kay pou w rete. Fò w gen bon kote pou pou manman w viv. Fò w gen bon kote pou ti sè w viv. E poutèt sa fòk nou goumen kont moun sa yo. Bondye pa t voye w pou w viv nan mizè, e moun sa yo k mete nou nan mizè.